Haïti est la terre nègre la plus détestée au monde par l'Occident. Ou ka di sa ankò pou mwen, silteplè? Haïti est la terre nègre la plus haïe. Apeprè sa pou tout Ayisyen parèy mwen konprann. La plus haïe, la plus détestée par l'Occident, paske il y a 220 ans, nou te gate manje yo, nou gate komès yo. Premyèman, nou kòmanse pa kase chenn esklavaj, epi kounye a n al fè frekansite, nou pwoklame endepandans. Ayiti la, se pa yon jwèt li ye, la première république noire du monde. Sètadi ke blan ki te chita pandan 4, 5 syèk ap fè lajan sou do esklav, epi twouve se nou, se gran zansèt nou yo ki pral ki di non, sa pa ka kontinye. E Desalin te di, depi w moun pile tè Sendomeng, li pa t Sendomeng ankò, Ayiti, depi w moun pile tè Ayiti, ou lib. E si w vle Ayisyen, ou Ayisyen menm lè a. C'est l'événement le plus exceptionnel dans les annales de la civilisation humaine. Men nou peye pri a. N ap peye l toujou. N ap peye l toujou. La, y ap redui nou. Nou pale anpil de yo redui nou. E nou menm, sa nou fè pou tèt nou? Èske nou pa redui tèt nou tou? Oh, bien sûr, avec la complicité des dirigeants antinationaux, non patriotes, ki la tou senpleman pou pran, pou fè lajan. Epi trè souvan, kat rezidans segondè nan plizyè peyi etranje, depi bagay la chavire, yo kite Ayiti, moun sa yo pa ayisyen. E gen anpil tou, sa fò m di l, gen anpil swadizan lidè, swadizan òm politik ki soti nan rasin pèp la, ki soti nan rasin riral menm. Epi se yo menm an premye ki trayi pwòp fanmi yo.